Fò Guy vini fè batay pèp la. Kanada sanksyone Jeantel wi. Kanada sanksyone Jeantel wi, se nan gang. Ah, m pa konn avèk Kanada avèk Jeantel. Mwen menm se tèt mwen m ap pale mwen menm. Paske e kouri m ap kouri m pa konn kote m prale. E kouri m ap kontinye kouri m pa konn kote m prale. Kote m prale? Yo atribye Guy Philippe avèk Viv Ansanm wi, kòman w konprann sa? Pandan w di l ka chanje peyi a. Mwen menm Guy Philippe, mwen di Guy Philippe, vin jwenn pèp la, paske se sou fòs Guy Philippe pou nou antre lakay nou. Nou vle antre lakay nou. Kafoufèy vle antre lakay yo. Fon Nasyonal vle antre lakay yo. Men poukisa w pa mande André Michel piske l t ap di l se barikad se avni pèp la? Poukisa w pa mande André Michel pou l ede nou antre lakay nou tou? Non, barikad se avni an, e paske l te konnen peyi a te ka chanje, e gen pou peyi a chanje, Ameriken, Etazini fè yon konplo, yo detwi peyi a pito. André Michel ka ede w antre. André Philippe pa, André Michel pa konn anyen. Ni André Michel ni Guy Philippe se 2 moun ki sen wi, ki pa nan je pale. André Michel, non, Etazini plis moun Guy Philippe. Anben kiyès ki antò la menm? Kiyès ki bay pwoblèm la menm? André Michel pa ladan? Pa gen youn ki antò. An se bagay, mwen di Guy Philippe, rejwenn pèp la, mwen vle antre lakay mwen, e sou fòs Guy Philippe mwen ye la. Ki mesaj w ap voye? Ou di Nenel Cassy pa nan anyen, komisè Muscadin di depi l kwaze l nan nwit l ap arete l. Ah m pa konnen, e bagay politik yo y ap regle. Nenel y ap bay la bagay politik li ye. E bagay politik li ye.